Flash, flash, flash! SPRD News pote Flash News. Ariel Henry nan anpil pwoblèm. Pwoblèm pa bò isit, pwoblèm pa bò laba. Ariel Henry apre tout ti zwazo ke li t ap fè anlè, ebyen li twouve li aktyèlman la an Pòtoriko. N ap raple w ke li te mande pou ke yo te kapab kite li desann an Repiblik Dominikèn, li pa te jwenn okenn otorizasyon, ebyen li te al Pòtoriko, apre li antre Nouyòk, ebyen de Nouyòk yo voye l ankò a Pòtoriko. N ap fè w konnen ke aktyèlman la Ariel Henry twouve li sou dominasyon Etazini ki ap kontwole li pa FBI. FBI se yo menm ki gen kontwòl Ariel Henry e yo fè konnen ke Ariel Henry di li pap bay demisyon li toutotan ke li pa wè ke li pile tè Ayiti. Si n byen konprann ke Ariel Henry vle rantre an Ayiti nenpòt jan sa ye, nou pa konnen èske se la ti maji a li pral fè l pou ke li kapab fè tout moun dous, pou ke yo kapab tounen nan silans yo, oubyen èske se demisyon ke li pral bay. Nou pa rete non, men n ap tounen ankò. Konsa, ou va konnen tout sa ki pase an Repiblik Dominikèn pandan semèn nan. Pa bliye, like, kòmante e pataje videyo a. Konsa, fanmi an va grandi pi plis. SPRD News swete w bòn ane 2024.